tou sou zòn sa n ap pale a, Site Plis ke mesye Vilaj yo pran. Donk gon jèn ki ap eksplike nou kouman l rive sove, se nan twalèt li desann, paske nèg yo vini, yo antre nan kay la. Donk li menm avèk tout yon lòt frè li. Nèg Vilaj yo pran Site Plis kounya? Wi, yo pran li. Donk yo yo pa vle ravin nan, yo pa vle ravin nan vin pran l. Si ravin nan vin pran l, ravin nan ap vin twò pre yo. Wi, wi, ap twò pre yo. Oh non, non. Vilaj la pa gen pwoblèm avèk ravin nan. Non, non, pa ravin. W ap pale de petèt baz Pilat. Petèt baz Pilat. Wi, wi, wi. Donk, se yon fason pou yo, ofiramizi, yo ka gen kontwòl vilaj lan. Wi, non, y ap grandi teritwa yo. Ok, ok. Donk, paske nou prèske tounen. Donk, sitiyasyon jewografik baz Pilat vrèman difisil pou li la kounye a. Wi, wi, wi. Li vin kòmsi an sandwich. Wi. Li vin an sandwich. Se sa k fè l t ap bat pou l ta gen yon zye sou vilaj la. Vilaj la, wi. Ah, ok. Donk, misye oblije desann nan twalèt pou l ke l rete la. E frè a, li menm, panse ke tout moun panse l mouri. Ok. Donk, misye pase prèske inèdtan nan twalèt lan, jiskaske apre li retire, lè nèg yo ale, li sòti, men yo sakaje kay la, yo pa boule l. Yo pa boule l. Men genyen anviwon 6 kay yo boule, gen machin ki boule, genyen vrèman anpil dega mesye yo fè. Romel, m pa ka pran apèl ou, ou mèt rele m toutswit. Men ban n pale edikasyon, Pierre Renel, paske jodi an, elèv yo pral konpoze. Wi, elèv yo pral konpoze. Gen anpil elèv k ap soti nan sid kapital la ki dwe travèse sitiyasyon n ap dekri e la e maten an, piske ankò maten an nou aprann. Toupatou kont yon nasyon ki deside lite, pwoteste kont koripsyon avèk yon sistèm ki gen kòm mak fabrik enjistis sosyal. Jovenel Moïse ki enplike l nan blanchiman lajan, lajan sal, nan vòlò 4,2 milya dola Petro Caribe a, nan masak Lasalin, Kafou Fèy, Tokyo, nan touye sitwayen k ap manifeste kont li, nan angaje e fè rantre nan peyi a mèsenè etranje pou touye pèp la. Jovenel Moïse sa a panse se nan represyon, sasinay, laterè l a ap rive fè pèp la pè. Yon mwayen pou l rive pase 5 lane sou pouvwa e anpeche lajistis fè travay li. Sektè Demokratik ak Popilè a raple Jovenel Moïse avèk tout zele asasen pouvwa phtk yo, yon ti tan ki pa twò lwen, y ap gen pou yo rann kont devan yon jistis je bande pou tout zak koripsyon, asasinay, masak ak represyon tout kalte y ap fè sou popilasyon sivil la ki jire pou chanje kondisyon egzistans li. Sektè Demokratik e Popilè a denonse klima represyon ak lagè Jovenel Moïse mete nan tout peyi a, ki ogmante lavèy komemorasyon dat 6 jiyè a ki make yon lane depi pou pèp la te fè premye leve kanpe espektakilè sa a kont koripsyon avèk tout mezi ki vize kenbe l nan move lavi. Popilasyon an konstate anpil zam distribiye lapolis avèk lepolis nan yon maryaj damou antann yo pou yo kontinye masakre pèp la. Anpil frè n ak sè n pran bal nan lari Pòtoprens avan e pandan jounen 6 jiyè 2019 la. Sektè Demokratik e Popilè a ap lanse yon apèl bay òganizasyon dwa moun nasyonal tankou entènasyonal devan sitiyasyon laterè vyolasyon dwa moun Jovenel Moïse avèk phtk enstale nan peyi Dayiti. Sektè Demokratik la pwofite soulinye silans kominote entènasyonal la devan tout zak vyolans dwa moun, kote zak asasina, masak tribò e babò, represyon san parèy Jovenel Moïse ap fè sou popilasyon an. Sektè Demokratik ak Popilè a kontinye denonse debakman konntenè zam moun ki pwòch pouvwa Jovenel Moïse, phtk, ap fè nan plizyè pò nan peyi Dayiti, espesyalman nan Miragwàn ak sou fwontyè a. Sektè Demokratik e Popilè a fè Direktè Jeneral Polis Nasyonal la konnen, yon fwa ankò, lavi tout sitwayen peyi Dayiti nan men l, paske se li menm ki genyen responsablite pou l pwoteje tout timoun sou teritwa nasyonal la. Sektè Demokratik e Popilè a mande popilasyon an vijilans, entelijans, kontinye batay avèk kouraj pou kapab jwenn demisyon Jovenel Moïse pou nou kapab rive nan pwosè Petwo Karibe a e nan konferans nasyonal la. Pa janm bliye sa, represyon p ap janm pote laviktwa sou batay yon pèp ki detèmine pou chanje kondisyon egzistans li. Moun ki siyen nòt sa se Schiller Louidor, Marjorie Michel epi Mèt André Michel, ki yo menm se 2 responsab e pòt pawòl sektè demokratik ak popilè a. Moman rive pou n fè plas avèk diferan lòt ribrik nou yo. Premyè ribrik nou pral pran la, se ribrik ekonomik jounal la avèk Max Vernet Beaurieux. E touswit aprè, se pral ribrik pawòl ekilibre, kidonk envite jounal la avèk Salomon Sedme, ki li menm k ap gen pou l resevwa depite twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens lan, Printemps Belizaire. Men avan sa, kite n pran ribrik ekonomik jounal la avèk Max Vernet Beaurieux. Luckney Pierre, Max Vernet Beaurieux avè n. Bonswa Max. Bonjou tout moun, bonjou Maseyan. Nouvèl ekonomik yo ap demare semèn sa sou yon baz ensètitid, piske semèn ki sot pase a la, gon seri de done ki monte sou mache ekonomik la e tandans yo yon ti jan pa t fit twò kòdjòm. Toudabò, o nivo di mache petwolye, nou konnen OPEP ki te reyini nan semèn ki sot pase a la, deside pa chanje kantite kota ki genyen sou mache a. Yo pwolonje tandans la jiska mas 2020. Epi pou n pa bliye tou, tansyon ki toujou egziste antre Lèzetazini, Liran, le Venezuela, tou sa se de peyi ki vrèman pwodiktè de petwòl e ki kapab antrave vrèman mache, kesyon mache petwolye a, e ki gen yon tandans a la wos, piske baril petwòl la demare jodi a prè de 58 dola e yo panse ke tandans la ka rive a 60 dola disi fen semèn k ap vini la a. N ap wè egzakteman kisa endikatè sa yo ap ban nou. Lòt bagay la, o nivo de Lewòp, nou konnen tou dabò e tansyon kesyon echanj komèsyal ant Lèzetazini e Lachin nan, li pa kanpe pou otan, men li vin yon ti jan rebondi sou Lewòp, piske Lèzetazini deside e li mete yon lis danviwon 28 pwodui ewopeyen, ebyen, lè yo rantre sou mache ameriken an, y ap takse yo bokou plis, y ap mete plis tarif sou yo, paske te gen yon dispit la tou o nivo de Lewòp, ebyen, ki jiskaprezan poko ka rezoud. E nan sans sa a, administrasyon amerikèn nan ta gen yon tandans pou ogmante tarif e sou pwodui ewopeyen. Lewòp li menm li menase tou pou l replike pa rapò ansanm avèk tandans sa a. E lòt enfòmasyon o nivo de Lewòp, nou konnen ke Christine Lagarde ki gen 63 zan, ki te direktris e aktyèl e prezidant Fon Monetè Entènasyonal, ebyen, e manm Kominote Ekonomik Ewopeyèn yo, ebyen manm sa yo o nivo de la Banque Centrale de l'Europe sot pran pozisyon, yo vote pou yo nome Christine Lagarde nan tèt Banque Centrale de l'Europe. Alò kounye a la yo pral genyen pou yo ranplase Christine Lagarde e pa on lòt moun nan Fon Monetè Entènasyonal e minis finans ewopeyen yo, yo ta sanse ap fè pwomosyon pou yo ta ranplase Christine Lagarde o nivo di Fon Monetè Entènasyonal pa on lòt ewopeyen ankò ke yo estime ki te kapab fè djòb la trè byen, se ta Mark Carney ki se aktyèlman la kòm gouvènè de la Banque d'Angleterre. Mentnan, o nivo d'Ayiti, ki sa k ap pase? Nou konnen semèn ki sot pase a la, Institut Haïtien de Statistique et d'Informatique pa gen lontan la sot pibliye dènye rapò sou indice des prix à la consommation. Ki sa endis sa a montre nou? Se ke e gon to denflasyon jounen jodi a la ki a 18 pousan, e endis de premyè nesesite yo, le panier de la ménagère ap grenpe de jou an jou. Plizyè ekonomis pwononse yo sou kesyon an. Nou gen rapò nan semèn ki sot pase a la de ekonomis Eddy Labossière, gen de ekonomis Kesner Pharel du groupe Croissance, ke yo menm selon konparezon pa yo, selon kalifikasyon yo, se ke se yon sitiyasyon ki trè grav e jounen jodi a ke peyi a viv e akoz de enstabilite sa a, sa pwovoke jis jounen jodi a pa kapab genyen okenn pèspektiv, okenn pwojeksyon ki kapab fèt sou kondisyon ekonomik yo, sou kondisyon makwoekonomik yo, sou done yo, puiske tandans la li toujou rete a lenstabilite, puiske ankò yon fwa pandan n ap pale la, kesyon enstabilite a o nivo politik, li toujou ap pèsiste e lè sa, sa okazyone ke mache ekonomik la, li pa ka fonksyone, puiske menm magazen yo, machann yo, konpayi yo, yo pa ka fonksyone e klèman, yo pa ka vrèman pwodui nan sans sa. Alò, n ap gade pou nou wè nan semèn k ap vini la, kisa sa pral bay o nivo Dayiti, men nou konnen ke goud ayisyèn nan, li toujou depi tanto sè 2 dènyè semèn, on ti jan stabilize li o nivo de 93 goud 50 pou le dola ameriken, e nou pa konnen nan semèn nan la si l ap grenpe oubyen si gen posiblite, puiske 40 milyon dola ke Labank Santral, BRH, te sanse mete sou mache a pou te stabilize mache a e on ti jan e frene e kesyon goud la pa rapò a dola ameriken an, nou pa wè ke l pa t pote gran fwi, men esperon ke petèt ka gon lòt bagay ki fèt. Alò, nan, an gwo, n ap tann pou nou wè ki reyaksyon mache ekonomik mondyal la pral genyen e semèn sa a la, pou nou wè ki petèt diferans ki k ap fèt ant semèn ki sot pase a la pa rapò ansanm avèk semèn k ap ki fèk rantre sou nou la. N ap di tout moun pou yo pase yon trè bòn jounen epi non pa m se Max Fernet Beaurieux pou AdMax Services an Ayiti se 42 24 68 05 e Ozetazini se 305 456 20 75. Telechaje aplikasyon Radio Mega 1700 AM sou telefòn ou jodi a. Jodi a. Konsa, w ap ka tande an dirèk, an la pou la, tout emisyon Radio Mega Miami ak Radio Mega Haïti yo. Tout emisyon Radio Mega Miami ak Radio Mega Haïti yo. W ap kapab tande menm emisyon ke w te rate yo pandan jounen an. W ap kapab tande menm emisyon ke w te rate yo pandan jounen an. Annik telechaje app Radio Mega 1700 AM lan. 1700 AM lan. W ap ka tande san pwoblèm tout emisyon kilti, spò, mizik, politik, Radio Mega ou renmen yo 24 sou 24. Aplikasyon sa a gratis. Al telechaje aplikasyon Radio Mega 1700 AM lan jodi a nan magazen aplikasyon ki sou telefòn ou epi repo. Epi repo. Kèlkeswa kote w ye a sou latè, w ap toujou rete konekte ak nou. Konekte ak nou. Radio Mega vous souhaite bonne écoute. Bonjou Ayiti, bonjou lemond, bonjou Florid. Mwen kontan avèk nou maten an pou kapab prezante n premye nimewo ribrik Pawòl Ekilibre nan jounal Mega Maten, yon ribrik ki rive antre lakay ou maten an gras ak sipò tout ekip la. Lutney Pierre ann Ayiti ap fè manèv teknik yo, Didier One One Show pa m nan Miami nan mikwo a pou kapab sèvi w. Se toujou mwen menm Salomon Sedme k ap swete w ekselant semèn, bòn joune, bòn ekout. Jan sa te anonse nan tit jounal la, envite nou maten an se depite twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens, Printemps Bélizaire. Avèk li nou pral kòmante aktyalite a. Depite Bélizaire, bonjou e bòn semèn. Bonjou Salomon, bonjou a tout ekip Radio Mega yo, bonjou espesyalman a pdg a Alex Saint-Cyrin, bonjou a tout fidèl oditè oditris yo, e espesyalman popilasyon twazyèm sikonskripsyon de Pòtoprens lan, e m salye tout konpatriyòt nou yo k ap tande n nan dyaspora espesyalman nan Miami, Florida. Rapidman, depite, moun k ap tande w la a, la n ap pale de twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens, kòman l leve maten an? Kisa reyalite a ye? Bon, li leve a limaj di peyi, e kòm nou konnen twazyèm nan nan moman sa yo, se yon twazyèm espesyal, kote ke popilasyon twazyèm nan ap viv yon sitiyasyon espesyal, pwoblèm anviwònmantal, pwoblèm ensekirite, pwoblèm grangou, mizè. E imaj twazyèm nan maten an, e tankou jan ribrik ou an di li an, travèse, èske moun k ap travèse twazyèm nan? Avèk pil labou fatra depi semèn dènyè kote ke twazyèm nan toutafè enpratikab paske ou pa jwenn prezans yon ministè travo piblik, ou pa jwenn prezans yon meri, e kòm nou konnen nan ki sitiyasyon meri de Pòtoprens ye jodi an la pa rapò a pouvwa santral la, nou pa jwenn prezans yon ministè anviwònman, nou pa jwenn prezans pwoteksyon sivil, nou pa jwenn prezans ministè agrikilti. Lè m di ministè agrikilti, se pou moun lopital jodi an la, an di ki tounen yon dezè. Donk, an rezime, an di se yon twazyèm ke moun pa kab travèse paske mizè, labou, fatra, donk tout bare twazyèm nan. Se yon twazyèm tèt fè mal, jan w eseye dekri l la la, depite, pa lefèt maten an kanmenm nou tante travèse, men travèse a te trè difisil pa rapò avèk reyalite a senkyèm avni, mache katriyèm e senkyèm avni. Pou la premyè fwa nou konstate pa t gon grenn ti machann nan lari an, e jan lari an te ye an tou, ki kote ou ta pral chita pa rapò avèk reyalite a, nou konnen se de veritab tèt chaje. Bon, ann antre nan sa ki gen rapò avèk atak nou konnen machin ou sibi pandan wikenn nan depite. Jodi an se lendi, kisa ou deja gen kòm premye eleman enfòmasyon pa rapò avèk atak sa ki fèt sou machin ou kote chèf pwotokòl chanm depite an, Pedrica Saint Jean, atenn plizyè pwojektil? Bon, an nou di Salomon, e alò, avan tou, kite mwen remèsye tout popilasyon ayisyèn nan an jeneral, espesyalman popilasyon twazyèm sikonskripsyon de Pòtoprens lan, ekip politik mwen an nan twazyèm nan, e ann di avan tou, e an nou remèsye Bondye nan syèl la ki pèmèt ke jodi an la pa gen yon kanaj ki te fèt anndan machin sa pa rapò avèk anbiskad sa ki te byen planifye ki t ap tann nou an. E nou remèsye Bondye nan syèl la. Dezyèmman, e nou remèsye tout popilasyon an ki te vrèman solidarize ansanm avè nou. Nou remèsye laprès an jeneral, nou remèsye e tout sektè politik, tout klas politik la, e Fanmi Lavalas, espesyalman prezidan Jean Bertrand Aristide ki pa janm ezite pandan yon segonn pou l rele m, pou l enfòme de jan sitiyasyon an ye. E tout direktwa Fanmi Lavalas la, kòdinasyon twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens lan, sektè demokratik la, tout lòt pati politik yo, e menm o nivo de phtk, e ou jwenn anpil, anpil e moun ki rele mwen pou te senpatize yo, solidarize yo ansanm avè mwen. E paske jodi a la nou menm n ap mennen yon batay bò kote moun ki pi mal yo, moun ki defavorize yo, moun ki toutafè vilnerab yo. Donk se batay sa ke n ap mennen. Donk premye eleman enfòmasyon yo, atak la se te yon atak sible Salomon, e kote ke depi nan vandredi swa, e enfòmasyon ke m genyen bò lakay mwen, e pa bliye mwen menm m toujou m toujou rete nan zòn mwen, m pa janm abandone zòn mwen nan twazyèm sikonskripsyon, e kote ke te gen yon machin zo reken blan, e ozanviwon de dizè edmi, onzè diswa nan vandredi swa ki t ap siyone zòn nan vin nan baz mwen, e kote ke l kanpe e anbiskad nan ri dè Kazèn, aprè sa l travèse zòn Kolèj Bèd, paske tout moun konnen zòn sa ke m rete, epi avèk dèzòm e lourdement ame, dèzòm an sivil lourdement ame, e nan vandredi swa, epi nan samdi, e pandan ke nou te nan fineray e Pétion Rochepide, alyas 12, e non sèlman ki se yon jounalis, men tou se pitit twazyèm sikonskripsyon e 12 ye, e se yon zanmi, e nou leve depi lontan nou ansanm, e m kapab di se tout ekip twazyèm nan ki te prezan nan fineray 12 pou n t al rann yon dènye omaj a li menm. E aprè fineray la, m te gen pou m t ale nan yon maryaj nan legliz Sen Michèl. Pa bliye legliz Sen Michèl se nan Fontamara, nan twazyèm sikonskripsyon ke l ye. Tout sa jèn yo ap fè anndan legliz la, e pa sèlman nan legliz Sen Michèl, men tout legliz anndan twazyèm nan, tout sa jèn yo ap antreprann, yo toujou di pou m prezan ansanm avè yo. E ke gen yon jèn ki t ap marye, kote ke li te mande, li te envite nou, li te envite m pou m te la. E madam Belika Sen Jan li menm pa bliye se manm legliz la li ye, se responsab koral legliz Sen Michèl ke l ye. E antanke chèf pwotokòl paleman tou, tout kote palemantè yo ye, e li toujou prezan akonpanye lòt ajan pwotokòl yo. E sa k fè ke non sèlman li te prezan pou l te rann yon dènye omaj avèk avèk Pétion, e kòm moun Fontamara, li menm li se moun Fontamara tou, Pétion leve Fontamara ansanm avè li. E dezyèmman, antanke chèf pwotokòl paleman, li te la paske te gen yon ansanm de kòlèg palemantè ki t ap prezan. E imedyatman aprè fineray la, ebyen mwen m te tou pa al nan maryaj la ankò e ke li menm li te deside al nan maryaj la. Epi m gen yon zanmi m ki t ap konzit mwen ki te tou al depoze l ansanm avèk yon lòt moun ki te nan machin nan. Epi mwen menm nou te tou pran wout la apye epi m desann lakay mwen zòn ri lantèman epi ozanviwon de midi edmi inè pandan ke y ap sòti nan maryaj la rive o nivo de perimèt legliz Maranata epi yo ta pral debouche sou anbiskad. Lè m di anbiskad la Salomon e pou tout fidèl oditè oditris k ap tande emisyon an se ke sa tir machin nan resevwa se pa de tir izole se son de tir byen planifye kote ke ou jwenn yon ekip nèg dèyè selon sa yo rapòte mwen k ap tire a zam de long pòte e sou machin nan e w ap gade l sou rezo sosyo yo kote ke se ou wè se gwo zam ki tire dèyè machin nan epi tout katouch sa yo, yo pete tout kousen yo, sa vle di yo tire e ou wè se yon pwofesyonèl ki t ap tire a, sa vle di depi m te nan machin nan kèlkeswa kote m te chita, m t ap pran bal, m t ap mouri. E dezyèmman ou jwenn yon lòt gwoup ki pran machin nan an èl, donk se yon baris, se yon anbiskad an èl, e lòt gwoup sa yo menm y ap tire nan bò vit, nan lòt, nan bò dwat chofè a, ebyen se la Edika Sen Jan te chita li menm li ta pral atenn pa bal. Epi ou jwenn yon lòt gwoup ki kanpe devan machin nan k ap tire anlè. Sa vle di, yo pran machin nan an o, yo pran nan sandwich. Donk, se te yon bagay byen planifye. E aprè, epi mesye yo ta pral enterese pou yo wè èske m nan machin nan, èske m atenn, kote ke yo t ap di kot depite a, kot depite mwen, kot depite. Sa vle di yo te bezwen wè èske m an vi oubyen èske m pa an vi. E si m pa, si m te an vi, petèt yo te fini ansanm avè mwen, e oubyen tou yo te bezwen jistifye èske misyon yo akonpli. Donk nan sans sa, m kapab di w se gras a Bondye nan syèl la, paske jan nèg yo ap, jan nèg yo tire sou machin nan, si te gen kèl, si te gen anpil moun nan machin nan Salomon, pa gen kote moun t ap abrite. Paske Pedika li menm ki sa k fè l pa mouri, se paske gen yon moun ki te chita dèyè a, moun nan gentan kouche. Epi moun nan tou pran tèt li epi l fè l kouche sou chofè a. Epi bal, bal ki sot dèyè a, lè yo travèse kousen, e sa k fè li menm, e pa bal sa yo ke l pran, men se bal ke yo tire nan vit la. Men erezman vit la li menm li gentan absòbe fòs bal la, ki fè ke menm lè ke li atenn bal yo, men dega pou bal yo ta fè anndan l yo, bal yo pa fè, e menm medsen yo tou, menm medsen yo sezi lè yo wè ke bal la pran nan do l, travèse nan zòn zepòl li, donk se yon bagay tèt chaje, e an nou di, e n ap remèsye d'une manière très très spéciale, e tout medsen Bernard Meuzy yo, peti pèsonèl la, tout moun nèt an jeneral ki nan Bernard Meuzy, lè frè Pita, eksetera. Donk, aprè Bondye nan syèl la, gras a yo menm jodi a la, peyi ka gen lavi sov. E konsa m ap di w tou, gen anpil, anpil kamarad jou sa ki resevwa bal. E Salomon, si ou ta rive lopital Bernard Meuzy maten an la, se pa sèlman Bernard Meuzy, lopital jeneral, Médecins Sans Frontières, w ap wè lansanm de militan k ap soufri anba bal, pami yo, gen youn samdi a ki resevwa yon bal nan bouch li, bal la kraze tout machwa misye, ni machwa siperyè l, ni machwa enferyè l. Kounye a bal la travèse ankò, li sòti nan lestomak misye. E dezyèmman, gen yon lòt ki resevwa plizyè bal, tout trip li deyò. Se gras a vijilans medsen Bernard Meuzy yo ki fè ke yo an vi toujou. Donk an nou di se yon veritab. Ki kote moun sa yo pran bal la yo menm? E yo menm yo pran bal la, se imedyatman aprè fineray 12 lan, ou konnen fineray la te tou transfòme an manifestasyon. Epi pandan y ap desann o nivo de zòn Richard Huron, donk se la yo menm yo pran bal la, tout zòn Pòtay, e tout Channmas, bann militan pran bal, bon gen jiska mentnan paran yo ap chèche yo pa wè yo. Donk an nou di peyi a ap viv yon sitiyasyon jodi an la, c'est du jamais vu, e m kapab di w menm pandan peryòd rejim militè lan, ebyen an n di wobinè san sa ki ouvri, k ap koule anndan peyi a pa t genyen l, nou pa t viv jan de sitiyasyon sa. Jodi a se moun k ap disparèt, se moun k ap pran bal, se moun kadav yo ap pouri nan mòg, se moun y ap arete ilegalman. Lè w rive nan diferan komisarya yo, Salomon, ou wè yon seri de jèn gason, jèn fanm militan ki resevwa bal nan manifestasyon, yo pran yo al fèmen yo avèk tout blesi yo sou yo san ke yo pa resevwa swen mediko. Donk an nou di chak jou la se yon veritab kanaj ki genyen anndan peyi a, Salomon. Pou machin pa w la depite, li te gen konbyen moun ladan l? E machin pa m nan te genyen 3 moun ladan li, chofè a plis madam Sen Jan avèk yon lòt moun ki te chita dèyè a. Ok. Ou di li ta prale nan yon aktivite nan legliz Sen Michèl, Fontamara 27. Alò, li t ap sòti, li t ap sòti. Ah, ok, li t ap sòti. Wi. Kisa ki eksplike se wout sa l te fè, wout Dèdal? Ou konnen pa rapò avèk pwoblèm ki genyen o nivo de zòn Matisan, alò anba sou boulva, pwoblèm anbouteyaj pa rapò avèk lapli sa, sitou lè w rive devan sou komisarya Matisan, se labou, e travèse Bòlòs ankò, se menm reyalite a. Donk, an nou di depi plizyè semèn, machin yo vrèman plis enterese a pase o nivo de wout Dèdal. Epi lè vini tou Salomon, pa gen yon kote anndan twazyèm nan machin mwen pa pase. Kèlkeswa l te Bòlòs, kèlkeswa l te Matisan, kèlkeswa l te Senkyèm Avni, kèlkeswa l te Soudal, machin mwen pase tout kote. E machin sa Salomon, m kapab di m se youn nan ra depite ki pase anndan twazyèm nan ki genyen rapò de pwoksimite sa a popilasyon an. Kote w wè dlo a ye Soudal la Salomon? Chak maten se la, chak maten se la machin mwen pran, e la m pran dlo wi. Chak maten se la m pran dlo, menm machin nan m sèvi m nan m al nan parleman, se ladan l chak maten e nou pran, m pran dlo e depi w tande machin nan rive ou wè tout jèn nan zòn nan kouri ap pran bagay plen met nan machin nan. Sa vle di se yon machin tout popilasyon twazyèm nan konnen e se yon machin menm lè yon moun avèg. Menm lè se yon avèg ki anndan twazyèm nan, depi l tande sèlman bwi machin nan, li di sa se machin depite Bertrand Belizaire. Ah ok. E si se pa lefèt kanmenm, m konnen pandan yon bon tan, e wout anlè a trè difisil, sè ke menm de moun ki ap fè trafik, yo pa pran chans pou kapab travèse anlè a. Non, okontrè, depi avan, depi semèn, m kapab di w depi aprè lè lapli a fin tonbe, aprè inondasyon, e ke moun twazyèm yo viktim jiska mentnan yo nan labou, dlo anvayi kay yo, pa gen okenn entèvansyon ki fèt. Malgre demach ke m fè bò kote travo piblik, anyen pa janm fèt. Vwa menm lè y ap pale de SNGRS, e ki se avan sa k te rele SNCRS. Donk ou wè prezans sa yo menm, se fatra, se labou k anvayi kay moun yo. Tout zòn Matisan, Deza, Kad, de zòn litoral la, lè w pran Vilaj de Dye, Site Plis, Site de Letènèl, Tout zòn sa yo, moun yo, Kay moun yo anvayi jiska mentnan Salomon, moun yo vrèman ozabwa. Ou wè m te, semèn dènyè la, m te menm mande pou Lakwa Wouj te prezan bò kote moun yo, menm dlo potab yo pa genyen pou yo bwè. Tout demach ke m fè, pa gen anyen ki fèt paske mwen menm antanke depite, se kòmsi se mwen menm ki majistra kazèk, azèk, ki delege vil, se mwen ki minis, se mwen ki prezidan. Donk, li mèt yon tou rego, se mwen ki pou fè demach. Donk, pa gen anyen ki fèt, pa gen okenn entèvansyon ki fèt Salomon. Donk, pèmèt, sa vin pèmèt ke non sèlman gen kesyon labou, kesyon fatra ki gen anba, ou kapab di yon veritab anbouteyaj, donk ki fè ke depi aprè lapli sa fin tonbe semèn dènyè lan, enben majorite otomobilis yo se o nivo de wout Tal ke yo pase e ki pèmèt ke sikilasyon an plizoumwen anlè a, paske anlè a pa gen labou, pa gen ki vrèman anbouteye zòn nan, donk se sa k fè ke machin, tout machin tou pase anlè a, m kapab di w jan m sot di w la machin mwen pa gon kote ke li pa ye anndan twazyèm nan. E moun ki te nan machin yo jou sa bagay la pase a, lè yo rive sou dal la kote dlo a ye a, yo kanpe, e y ap achte manje, y ap achte fritay nan men machann yo, tout timoun ki nan zòn nan yo vin bò kote yo, depi yo wè machin mwen, epi yo achte manje ba yo, epi ba yo kòb y ale, epi aprè kèlke segond yo kite sou dal la pou yo avanse zòn Maranata, epi se la anbiskad la ta pral tann. Kèlke segond depite, fè yon ti tann nou. W ap koute Radyo Mega Gwo Radyo a, li fè 7 è. Envite nou maten an se depite twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens lan, Printemps Bélizaire. Depite, ou di se yon atak ki sible pa lefèt kanmenm te gen zo reken ki te antre nan baz ou, zòn akote w abite. Sa sa vle di, pa rapò avèk sitiyasyon tèt chaje k ap devlope nan twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens, kote plizyè gwoup rivo y ap toke kòn yo, gen plizyè moun ki mouri deja, gen de moun yo tiye, yo boule oze e osi de tout le Ou ekate tout posiblite pou sa ta antre nan kad ensekirite jeneralize. Ensekirite a, pa gen okenn moun ki kapab nye kesyon ensekirite a Salomon, e pa gen okenn moun tou ki epanye pa rapò a ensekirite ki genyen nan peyi an jodi an la. Men, an nou di, entèlijans kèlkeswa moun nan, li pèmèt ou idantifye kilè ke w viktim de yon zak densekirite, menm, menm lè, alò, lè m di zak ensekirite a, li mèt yon asasina yon nèg planifye pou ou, li antre nan kad ensekirite. Men an di nan kad ensekirite jeneralize ki gen anndan peyi an, entèlijans kèlkeswa moun nan pèmèt ke w kapab idantifye èske sa rantre nan kad ensekirite jeneralize a oubyen sa antre nan kad yon ensekirite planifye. Donk, an nou di, si yon machin ap pase Salomon epi nan echanj de tir ki genyen ant gwoup ame, oubyen tou yon moun ap k ap tire konsa, epi machin nan kapab atenn yon bal, yon de bal, yon moun gen dwa ladan l, moun nan atenn, ou kapab di bon sa se nan echanj de tir ki te genyen, epi w al tonbe nan echanj de tir la w viktim, oubyen tou se son de tir izole ki te genyen epi ou menm ou viktim pa tir izole yo. Men lè w wè yon gwoup moun Salomon, yo kanpe yon machin ke tout moun konnen, yon gwoup kanpe dèyè avèk dè zam e de long pòte y ap tire nan dèyè machin nan e ou wè jan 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 dèyè machin nan atenn katouch yo, ou wè se yon moun ki ki gen yon sètèn eksperyans nan kesyon zam, se yon moun ki genyen bon kèlkeswa kèlkeswa moun ki gen ekspètiz nan kesyon zam, l ap wè moun sa ki tire dèyè a se yon moun ki konn sa l ap fè a, e l fè l a yon objektif byen detèmine, paske jan moun nan tire dèyè a, li tire pou pou pòt machin nan tou delòk dèyè a, epi dezyèmman, jan l tire dèyè a, bal yo travèse tout kousen yo pou kèlkeswa moun ki dèyè a w ap pran. Epi w jwenn yon lòt gwoup ki devan machin nan k ap tire anlè, epi w jwenn yon lòt gwoup menm ki kanpe an èl k ap tire nan vit machin nan. Donk sa pa sa pa antre nan kad ni ensekirite jeneralize, ni nan echanj gwoup pa gwoup, ni nan echanj de tir gwoup a gwoup, men an nou di c'est une attaque planifiée e ke mwen menm m viktim samdi an, e jan m di w lan, si te gen anpil moun nan machin nan, Salomon se yon kanaj ki t ap fèt anndan machin nan, paske pa gen okenn kote moun t ap kab abrite anndan machin nan, se tout moun ki t ap pran katouch. Ok. Èske sa rive w jwenn enfòmasyon kòmkwa e te gen tantativ pou te kapab kanpe machin nan depite, oubyen se pandan machin nan ap kouri nèg yo ouvè kout zam sou li? Kisa w gen kòm detay? Bon, e alò sa zanmi m nan ki t ap kondwi machin nan, sa ke l rapòte mwen, li di mwen e se pandan e kote yo te kanpe sou dal la epi annik deplase ak kèlke segond, li pa menm yon minit menm kèlke segond, Epi yo tande tire. Pandan yo tande tire, lè gade, yo wè yon gwoup nèg ki kanpe devan machin nan k ap tire anlè. Epi menm kote a, epi yo santi gen katouch k ap travèse machin nan. Epi lòt moun ki te chita dèyè machin nan, epi l gentan kouche. Epi kounye a la, epi l pran, epi pedikan ki te chita devan, epi li gentan pran tèt li, fè l kouche sou chofè a. Epi se pandan l ap kouche sou chofè a, epi bal vit la gentan, ki pase nan vit la gentan pran l, epi ki fè bal ki sot dèyè yo ki travèse kouse an, si se bal sa yo ki pran l devan, yo t ap pran l nan do, t ap travèse l, li t ap mouri. Sa vle di si yon gwoup moun te kanpe devan t ap tire, pa t gen kesyon di machin nan kanpe ankò, yo te deja stope l. Ah ok, ok. Ou di machin nan te kanpe kèlke pa epi kounye a machin nan fèk derape. Sa vle di machin nan nan pakou a li te kanpe yon kote epi kounye a apre sa li deplase e se nan moman li fèk deplase a epi kounye a atak la fèt sou machin nan. Wi, tankou lè w pran kote ou wè dlo a ye sou dal la, bò sou komisarya. Epi depi w tande se machin mwen ki nan zòn nan tou Salomon. Se kèlkeswa kwen an nan twazyèm nan depi w tande se machin mwen tout moun konn machin mwen men pa sèlman nan twazyèm nan. Se an di se anndan tout Pòtoprens anndan tout peyi an depi yon moun wè machin mwen li gentan wè sa se machin depite Pretan e tout kote machin mwen rive anndan twazyèm nan granmoun tankou timoun se kanpe machin nan e sa k fè ke m toujou di m toujou di kèlkeswa moun ki sou machin nan depi yo nan twazyèm nan desann tout vit paske m pa vle pou okenn moun gen sansasyon ke m ap pase sou yo m pa salye yo epi a vit machin mwen monte pou yo pa konnen ke m nan machin nan m toujou di yo depi y ap pase nan zòn nan. 3 zòn y ap pase nan twazyèm nan desann tout vit pou si yon moun gade pou l pa pou l wè ke m pa anndan machin nan pou moun nan pa konnen pou moun nan pa met nan tèt li ke men depite ap pase l moute tout vit li l pa kanpe l pa salye okenn moun e depi machin nan rive yon kote se tout timoun tout granmoun tout jèn ki sène machin mwen ki sène machin mwen pou n ap pale bay blag eksetera e sa k fè ke menm lè w wè m pa anndan machin nan w wè yo rive sou dal epi tout je tout timoun nan zòn nan wè machin yo gentan kanpe. Epi kounye a la machin nan kanpe epi yo achte fritay epi yo bay yo bay moun yo epi ki epi donk ann di se tout yon fami ke nou ye anndan twazyèm sikonskripsyon de Pòtoprens donk e sa k pase a tou m p ap akize okenn m p ap akize okenn jèn anndan twazyèm nan m p ap akize okenn moun anndan twazyèm nan sinon ke e w ap toujou jwenn ènmi an enfiltre tout kote w ap jwenn ènmi an travèse tout kote se menm jan tou Salomon ou gen kay ou. Lè yon vòlè antre anndan kay ou l komèt yon zak, sa pa vle di ke se kontwòl kay la ke w pèdi ki fè vòlè a komèt zak la. Men e menm jan Bib la di w, se priye, veye. Donk sa k rive a, donk se sa k fè ke mwen menm m pa idantifye ki tip dendividi ki fè l, m pa idantifye ki gwoup dendividi tou ki fè l. Tou senpleman nou mande lajistis ansanm avèk lapolis pou gon ankèt ki dilijante pou yo idantifye ki gwoup moun ki fè l e pou yo jwenn ki ak ki objektif ke yo te fè l. Objektif la se te tiye se te tiye m, men ki moun tou ki te ba yo misyon an. Radio Mega. Nan ka sa depite ou estime se yon atak politik?